Mesye oo. M wè Jeffrey ap jwe yon jwèt avè m la. Lè papay la ap grandi la, ou ka kòmanse ban m papay la, nou pran swen m la. Chak lè m rele Jeff sou nimewo m nan, li pa vle pran telefòn nan, men jodi a m ap try li sou yon lòt nimewo pou m wè èske l p ap pran telefòn sa jodi. Jeff konnen l smart, jodi a m ap try li pou m wè si m pa jwenn Jeff jodi sa. Ou ka distrè m la papa. E kiyès k ap rele m la? Shit! Mèsi pou travay la Bondye papa. Wi alo? Alo? Hello? Wi alo? Se Jeff wi? Wi se Jeff wi se bòs m te aplike travay la? Wi se li menm wi. Oh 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 mèsi pou apèl la m te byen ap tann apèl la la. Wi se pou sa w te rele m? Travay la travay la. Travay la? Wi wi. Ou ka ban m non w konplè? Wi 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 non m se Jeffrey Charles. Wi m telefòn nan wi se 407 848 06 07. Wi. Ki nimewo ankò, ki nimewo ankò ou ka reprann mwen silvouplè? Nimewo telefòn mwen? Ya mwen di w 407 848 06 07. 07? Ok, ok. E ou ka ban mwen adrès la silvouplè, adrès ou? Wi, adrès la, se 928 Alabama Drive, se la m rete, se la, se la adrès la ye. M te mete l nan aplikasyon an wi. Men kounye a la, se kilè, se kiyès k ap pale avè m la menm? Oh, ou bezwen, ou ta renmen fè konesans avè mwen? Wi, m bezwen pou w konnen lè m rive pou m kapab rele, lè m rele pou m kapab di mèt kiyès m te pale. Enben Jeffrey se Daniel, ok, se Daniel. Hein? M pa tande w byen non. Bon, ban m fè yon ti moute volim nan. Alo? Hein, se Daniel, se Daniel, w ap byen di alo, ou tande m byen, se Daniel. Wi. An, wi se, non. Daniel? Ki Daniel? Daniel? Daniel zanmi m nan? A Daniel monchè, ou fin, sa w fè m la? Daniel, ou rele m, di m se ou, alo? Wi, alo? Alo? Siyal la genlè tonbe wi bebe. Se Daniel, se Daniel, w ap byen di alo, ou tande m byen, se Daniel. Daniel ou te prete lajan nan men l mwa pase a, se Daniel ki rele w. Sa fè, a fè 3 apèl mwen ba ou, ou pa janm pran apèl, ou pa janm pran apèl la Jeff. Genlè siyal la tonbe Daniel, m pa ka tande w non. Jeffrey ou tande m, mwen menm mwen tande w Jeffrey. Ou pa tande m? Alo? Siyal la tonbe Daniel, m pa ka tande w menm Daniel, m ap rele w ankò Daniel. Alo? Ou pa tande m? Alo, siyal la tonbe. Daniel. Siyal la pa tonbe, m tande w. Kouman ou pa tande m ou menm? Daniel, alo? Alo? Ah, genlè siyal la tonbe. Alo? Alo? Siyal la tonbe Daniel, m pa ka tande w menm Daniel. M ap rele w ankò Daniel. Alo? Ah, Daniel, alo? Hello? Ah, genlè siyal la tonbe. Well. Alo? Genlè Jeff pa tande zafè li, Bondye fè son 1 milyon dola m te gen, epi ta pral separe l avè l. Zafè gade la, m fè pou li. Oh, alo Daniel, Daniel, hello? Hello? Daniel, m tande w kounya, se 2000 dola Daniel. Ah, ah, kounya siyal la monte Daniel. Daniel, se kounya siyal la monte, m tande w. M tande w pale de yon 2000 dola la Daniel. Non, se kounya m tande w, se sèlman 2000 dola m tande lè w di la. Se kounya siyal la monte Daniel. M tande w ap pale de yon 2000 dola. Oh! Wi, m pa t tande w byen, se kounya m tande w sèl. Oh, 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 2000 dola, w tande? Enben, Jeffrey, enben jodi a mwen avè w. Oh, kounya ou tande lajan, enben ok, Bondye fè tou mwen gen non w, m gen nimewo telefòn ou, m gen adrès ou, enben kounye la m pral mennen polis, m pral mennen polis nan adrès la kounye la, Jeffrey, Jeffrey, Jeffrey la nan. Ok, bye bye. Daniel! Woy. Daniel pran tout enfòmasyon m li di polis li pral ba mwen wi. Enben, ou merite l wi. Kou a pa pase. Ou merite l. Kou a pa pase. Jeffrey, konbyen fwa m di w pa bay moun manti? Hein? Tou manti pa fon. Si w pa gen kòb la, ou pa gen kòb la. Tou manti pa fon. Ou pa ka tande l. Bon, mwen menm m wè apèl la sou sa w pa ka tande l. Ebyen, w a degaje w tou. Paske lè yo mete w nan prizon, mwen m pa ladan.